Avè yon ti bak. Pou fè kisa? Pou m wè kò w. Oh oh! M pa wè byen. Ou pa wè byen? Ok. Yeah. Ki pòz prefere w? Back shot. Poukisa se back shot, pa yon lòt pozisyon? Paske e li mari m renmen, e li m renmen tou, so. Nou tou lè de a renmen l. Oh. Èske ou fè pati de fanm? Gen yon lòt, like, li fèt, èske ou wè lò, kòmsi, sa se, ou kouche? M te ka fè l, ok. Sa se. Ah, non, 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 ou mèt al fè sa w al fè a, wi. Nou pi renmen l konsa. Ok. Nou ouvè, non, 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 Ou kouche, sa se de pye a. Look, sa se de pye a. Ok. Èske ou wè lè kòmsi moun nan fè yon ti kobi pye a, konsa l fè yon ti monte l, like, M pa wè. Konsa. M pa wè. Vire kamera nou. Non, m p ap ka vire l. Ou p ap ka vire l? Kòmsi, like, kòmsi, ok. Lè moun nan kòmsi mete pye l konsa. Ok. Kòmsi li kouche sou kabann nan. Vwala. Oh, tèt bouda l se nan lè. Ok. Wè sa? The best. Bon bagay. Ok. Ti koulouk oubyen gwo koulouk? Small. Poukisa? Small. Paske li m renmen, paske avè l m alèz, fò m ka chita sou li. Ok. So, ou alèz lè w chita sou li? Kisa w fè lè w chita sou yon koulouk? Kisa w fè konsa lè w chita sou yon koulouk? Kòman kisa m fè? Nan ki sans? Ou ka just chita sou yon bagay, but kisa w fè kòmsi lè w anlè a ou menm? M pa fasil pou m anlè non. Ou toujou anba. Ou renmen kòmsi lè e moun nan kòmsi k ap maltrete w. Oh, ou renmen l slow oubyen di? Di. Ou sot di kalòt. Mari m gentan grate m. Ok. Ou renmen lè mari w ba w. Ou renmen lè mari w ba w. Ok. Ou renmen. Gentan grate m kòmsi peze kou m. Gon jan l peze kou m. A de. Oh, mari w peze kou a de men? De men. Sa se lè bagay la genlè kòmanse twò bon. Konsa? Non, lè l fè konsa, sa vle di se tèt mwen ki vin parèt konsa. Oh, fò pale byen, paske nou te ka tou rele lapolis pou la, nèg la ap tiye w. Vin fè bave. Non, nou p ap mouri. Nou p ap mouri konsa. Oh, sa vle di tèt mwen vin konsa. Epi bouch la ap fè bave. Ok. Ki bagay ou pa renmen mari w lan fè w lè w ap fè bagay ansanm avè l? Kisa? Pa banm manti non. Epi, ou genlè gentan di. Si w ap eksplike bagay la, mari m gentan di. Oh. Se prese. Men, kou desann live lan la, ou tou sou koze la. I can't. Ah, men misye rapid. Misye pa jwe. No, I can't. M pa kapab avè w. Non. Misye pa ka tann. Men, ou mele la, ou mele la, ou pral pran bwa. Non, non, non. Ou pral pran bwa aswè a la, eh. Non, misye, eh, eh. Pale m ap pale lè sa mwen misye kanpe. Wi. Wi, ki 3 bagay? Oubyen ki bagay ou pa renmen misye fè e fè w lè w ap fè bagay avè l? Kisa li konn pa konn fè? Dèfwa l konn ale twò rapid lè kòmsi li bwè. Ok. Ou sa ankò. Ok, men e pou andirans. Kote dwèt la tonbe, tonbe. Kote dwèt la tonbe. Ah. W ap vin. Wè la, ou nan sans mwen nèt. Ok, donk ou pa gen pwoblèm, ou pa gen pwoblèm lè misye ba w ti dan krab la, sa pa deranje w? Menm. Dèfwa l mete men l. Ok. Dèfwa m pran men l. Èske w ka esplike kòmsi kisa ki dan krab la pou e moun anba ou la ki pa konnen tou sa? On moun pa konn sa, si on moun pa konn sa. Gen moun ki pa gen, gen anpil moun ki konnen l, gen anpil moun ki konnen l. Men but gen moun ki vin la pou premye fwa ki ta renmen konnen kisa ki dan krab la, ki ta renmen eksperimante l. Oh, se yon bagay ki vrèman, vrèman, vrèman bon. Men fò moun nan make sure ke l lave fòt bouda l. Ok? So, lè moun ap benyen, paske gen moun nan dèyè l kwense. So, lè w ap benyen, si dèyè w pa ka rive, like, wè tou lè w ap benyen, m pa konnen gan. Fanm sa l ap ban son, l ap ban imaj. Twal la, oubyen gan, li foure dwèt li. Si l wè si l gen zong, ki pi long ke pa blan, li ka pi bon. Like, li pran twal lan, li foure li. Moun k ap al dòmi lakay moun yo, lè nou wè yon twal nan douch lan, nou gentan gen cho pou nou foubi figi nou avè l. Nou wè nan kisa n ap met figi nou? Konsa. Konsa. Epi gade si l pwòp. Si l sal, relave l, refoure pou jistan ou pa janm anyen ladan l. Ok. But kounye a la, eksplike nou kisa k dan krab la. Wi. Dan krab la, se tankou, men tande, pandan m ap di mesye yo k anba live la, fòk nou netwaye zago nou tou, zong nou. Wi, wi. Fò zong nou kout. Ok? Pa kite kòmsi vèni ap dekale nan zong nou. Paske pandan w ka foure men w, vèni ap dekale, baz la ap dekale, li ka rete nan dèyè fi an. Yo rele sa, si nou foure dwèt nou a tout baz la, mezanmi, baz la ret nan bouda fi an, yo rele sa bouda de baz. Si l ap dekale. Bouda de baz. Yo rele sa à la base de la bouda. Yeah. Si l kòmanse ap dekale. Ou konprann? Men lè w ap fè dan krab la, like, ou make sure byen mouye byen, byen mouye le pous la. Sa vle di, like, byen mouye l. Mawola gen rezon rèd la, wi. Wè ti vwa l ap bay la. Misye gen rezon lage pye l la, papa. Gen son, gen imaj. Yeah, yeah, kontinye non. Wi. Pou moun ki poko fè l, m espere ke nou al eseye. E ou menm ki kòmsi, ki pati ou vle pou l kòmanse, kòmsi manyen avan? Kòmsi lè m ap, mwen, premye bagay m manyen se, ok, ok, lè m pral fè bagay avèk fi, pi gwo travay la se kontak vizyèl lan li ye pou mwen, nan bò pa m. Ok. Fason m gade w lan, l gentan fè 50 pousan nan sa m ta sipoze fè. Fon ti gade mwen, fon ti gade mwen. Non cheri, m pa ka fè l, m pa nan chanm ansanm avè w. Pa fè sa, pa fè sa. Non, fon ti gade. M pa ka ba w manti cheri. Èske w vle m fè foulay ansanm avè w? Ou konnen mwen menm se moun ki pa aksepte foulay la. E si se moun ki pa aksepte foulay la, m pa ka premye moun ki pou bay li. Èske w konprann? Ok. But kòmsi, lè m nan chanm a de, e pa menm nan chanm nan non, depi lè n ap pale nou gentan konnen sa nou pral fè, e zye m gentan fè pi fò travay la. Sa vle di, lè m manyen an, se ti rès lan m bay mwen menm. Èske w konprann? Yeah. Ok, e pòz sa? Pòz prefere w? Sa pral depann de kò moun nan. Si moun nan se yon moun tankou ki just yon kò nòmal Ok, e sou moun ki nan size 20? Ok, mwen m ta prefere pran kabann nan. Pa twò gwo. Yeah, m ta prefere pran kabann nan. Pran kabann, bagay sa pa dous. E plumen w oubyen plumen pa m nan? I don't like it. Ki plumen w? Ban m di w. Talè, talè. I'm sorry. M pa konprann ou. Tann, tann, talè, talè, tann, tann, tann. Plumen w oubyen plumen, talè, m pa konprann. Pou kiyès plumen an ye? Paske Padon, padon, padon. Ou fwe pye w nan plumen an, tankou se plumen pa w li. Oh. Ok, kalme w, cheri. Yeah, tankou si fi an kòmsi gen, kòmsi ti kò l on ti jan, m pa di, m pa renmen mo piti an non. Kòmsi size ou, konprann? M renmen kòmsi lè m rale fanm nan nan pwent kabann nan epi pran pye a. Kwis nan alò, si m di pye a e kase m ap kase. M pran kwis nan, m plake l epi m fè l pase men l anba l konsa. Yeah. Yeah, ok, ok, ok. Lè w kouche, epi kouche sou do, epi moun nan leve pye w, ou pase men w dèyè pye w, ou kenbe l ou menm. Èske w wè sa m di an? La. Pou men m lib, pou m pa nan kenbe pye, pou men m lib, pou si m bezwen al nan kouran, si m bezwen mete pous mwen sou krèk lan, si m bezwen woule tete w an menm tan, si m bezwen foure dwèt mwen nan bouch ou, si m bezwen ba w kalòt, si m bezwen rale cheve w an menm tan tou, pou tout kò m lib e pou mwen, ou just fè travay la w kenbe pye a m. Vwala ma chère. Ok. Sèl li menm? Pa gen ankò? Non, ou te poze m kesyon tankou pou kò pa w, se sa m ta fè. But si moun nan tankou gon ti bouda, bagay, men m ap renmen back shot lan. Epi, Pou lè w tape li, pou l retounen. Vin jwenn ou. Oh yeah. Mwen renmen l souke a. Yeah. Sa vle di retounen. Fè pra epi tounen. Epi, retounen, tankou lè Ti John ap retounen. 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 Yeah. Chak tap, epi di retounen, Ti John epi bouda retounen.